Pèp ayisyen, bonjou. Jodi a, nou deside fè yon ti pale, paske li nesesè pou nou pale, pou nou konprann. Sa fè plis ke yon mwa ke m rantre nan peyi a, konsta dechèk la total, tout kote. Premye minis rekonèt ke l pa kab dirije, donk li fè apèl a blan, malgre ke l pa gen okenn otorite legal. Minis jistis aksepte gen teritwa pèdi nan yon peyi, san ke l pa gen yon plan pou l rekipere teritwa sa a. Chèf lapolis di ke polis li pa antrene pou konbat gang. Donk nou nan yon sitiyasyon ki grav pou peyi a. Pandansetan, timoun ki pou t ap fete Nwèl, y ap rantre lakay yo, asasinen yo. 2 timoun, 2 fiyèt ki ta renmen viv e kado yo ba yo, se asasinen yo. Konbyen timoun ki pou mouri ankò? Konbyen jenn fi y ap boule nan machin ansanm ak manman yo? Sèlman paske yo te fè foli pou yo sot nan yon lari, pou yo t al mache, pou yo t al legliz. Se pou krim sa ke asasen boule yo e touye tout yon fanmi. Konbyen polisye y ap koupe tèt yo? Jwe foutbòl ak tèt yo. Konbyen polisye y ap asasinen san ke nou pa menm kab wè kadav yo, san ke fanmi yo pa kab jwenn kadav yo pou yo antere? Konbyen sitwayen ki pou mouri? Konbyen sitwayen ki pou viktim ankò pou yo kidnape? Nou te pale ak pèp la plizyè kote. E tout kote nou pase popilasyon an dakò. Fòk gon chanjman radikal ki fèt nan jan peyi a ap mache. Popilasyon an aksepte e li vle. Tout kote nou pase yo di yo vle. M ap pwofite jodi a pou m ekskize m bò kot moun Leyogàn. M te anvi vin wè n. M te fè tout preparasyon pou m vin wè n. E m te nan wout pou m vin wè n. Kan nouvèl rive ki di majistra Enson Henry deside ke li pa dakò m rantre nan vil la. Sou pretèks ke se aktivite politik m ap vin fè, lè tout moun byen konnen ke se pa nan okenn aktivite politik, se ak pèp la m vin pale, se popilasyon m ap vin di gen espwa. Nou kab chanje sa. Donk mwen di moun Leyogàn, on lòt jou n ap wè. Piske sistèm nan met tèt yo ansanm pou yo kraze mouvman pèp la. Pou yo kraze batay sa pou nou retire Ayiti nan twou ke li a la. Tout met tèt yo ansanm. Nèg ki sou pouvwa yo. Pati nan oligachi Ayiti a ki toujou vle kontinye ak bagay kraze souse a, peze souse. Yon gwo sektè nan klas politik la. Yo tout met tèt yo ansanm. E pil ti fonksyonè yo a. Ti timoun yo nonmen ilegalman nan tèt chak grenn meri oubyen chak kote e nan peyi a. Yo tout met tèt yo ansanm. Anbasad yo dèyè yo. Blan yo avè yo. Nou menm nou gen sèlman nou menm. Mwen se sa k fè m te di l dès le départ ke pèp mwen se sèl alye m. Nou pa ka konte sou okenn lòt antite ke sou tèt nou kòm pèp. Nou gen dè egzanp klè kòman pèp Sri Lanka a nan 4 mwa yo di l, yo egzije l e yo fè yon revolisyon pou yo chanje sistèm gouvènman lakay yo. E tout moun te wè lè dè milye e dè milye moun t ap rantre nan rezidans mesye k t ap gouvène yo, k t ap mal gouvène yo. Jodi a m vin di pèp ayisyen an, revolisyon ap fèt. Revolisyon 2024 la se yon reyalite li ye. L ap fèt avèk kolaborasyon, apui e sipò pèp ayisyen an. Mwen menm m ap gide nou, m ap di n sa pou nou fè, m ap la, m ap batay avè nou. Men fòk nou pran responsabilite n kòm pèp. Fòk nou pa pè, fòk nou travèse, fòk nou fè mach sa a. Nou gen yon mach pou nou monte, fò n pa pè monte l, fòk nou monte l. Se sa k fè jodi a m ap mande nou pou nou fè sa k rele dezobeyisans sivil. Nou p ap peye anyen a gouvènman sa a. Tout sa k reprezante gouvènman sa yo n ap fèmen l. Tout direksyon depatmantal yo, apa de sa ki esansyèl pou peyi a, tankou lopital, tankou lapolis, n ap fèmen yo. N ap pote kle yo bay lapolis. Tout nèg ki nan machin leta, ki p ap sèvi itil anyen, n ap kenbe kle machin nan. Nou p ap kraze anyen, paske se lajan n ki achte yo. Paske machin sa yo, yo la pou yo vin sèvi peyi a. Lokal sa yo, yo la pou yo sèvi peyi a. Nou p ap boule anyen, nou p ap kraze anyen. Men n ap pran yo, n ap netralize tout ajan Ariel Henry met nan lari a k pou ap vin bay moun presyon. Polis nasyonal, ou gen obligasyon pou akonpanye pèp ou. Se pou pwoteje e sèvi ke w la. Mwen konnen w anvi pwoteje, ou anvi sèvi. Men yo refize w fè travay ou. Ke se swa Kafoufèy, ke se swa Matisan, ke se swa Maryani, ke se swa Pènye. Mwen konnen n ap batay chak jou. Nan Kafoufèy, pèp la konnen, tout moun konnen nou batay anpil pou n eseye chanje bagay yo. Paske pa gen okenn moun ki gen kè kontan lè yo wè pil malere malerèz ki gen ti kay yo oblije kouri kèlkeswa kote nan Pènye nan bagay kouri al dòmi nan lari oubyen rantre nan yon lekòl nan yon lise ki fè timoun pa kab jwenn plen lenstriksyon. Donk polis nasyonal nou konte sou ou. Pa kite moun ap ba w presyon pou yo revoke w, yo pa ka revoke w. Yo pa ka revoke 100, 200 polisye ki deside mache ak pèp yo. Pèp la vle, li bezwen nou, li bezwen apui nou. Akonpanye pèp la. Pou nou rantre nan lokal nèg sa yo, pou nou rantre nan biwo nèg sa yo, pou nou rantre nan tout kote ke nèg sa yo panse yo alèz sou do pèp la. Fòk nou rantre. Menm jan pèp Sri Lanka a te fè l la. Menm jan yo te rantre nan palè gouvènman an. Menm jan yo te rantre nan kay premye minis Sri Lanka a. Se pou nou rantre tou. Se pou nou ale. Ann pa pè. Dè demen maten, m mande tout moun, tout moun ki di yo vle chanjman. Mwen di revolisyon an sou pye. Pa okipe moun k ap eseye devye pèp la, ap vin di wi revolisyon, yo pa konn anonse sa. Revolisyon Kiba a, konbyen tan Fidel Castro fè l ap pale de li? Depi 1954, aprè priz Moncada, l ap pale de yon revolisyon. Li debake Kiba an 1957. Li fè 2 zan l ap pale de revolisyon. Jiskaske peyizan yo rejwenn li, piske 12 moun sèlman li te genyen. 12 grenn nèg. Se popilasyon an ki ede l pou l fè gwo revolisyon l fè Kiba a. Se pa yon fòs lame l te genyen. Se pèp la sèlman l te genyen. Se peyizan yo l te genyen. Revolisyon fransèz la pran konbyen tan pou filozòf limyè yo ap veyikile bagay la, pou mande chanjman radikal, jiskaske yo jwenn revolisyon yo. Nèg ou wè k ap vin di w wi revolisyon yo fè l. Gen diferans ant yon revolisyon oubyen ak yon nèg ki vin pran yon pouvwa ak yon koudeta. Nou pa vin pran fè yon koudeta pou n vin pran pouvwa. Nou vin la pou n di pèp la, se li k pou motè pwòp chanjman l. Fòk li patisipe e fòk li konprann ke se travay pa l. Jodi a m mande pèp la, kòm yo te di m wi lè m te Tigwav. Yo te di m wi tout kote m pase nan Jeremi. Yo te di m wi nan Gonayiv, wi nan Okap, wi nan Wanament. M konnen yo di wi nan Beladè, nan Laskawobas, nan Hinche, nan tout kote ki se teritwa, m pa bezwen site tout. Nan Pòtoprens m konnen nou la n ap tann, nou pa ka tann ankò. Bagay la twòp. Mwen di nou li lè. Li lè pou n montre yo ke nou detèmine e nou vle fè revolisyon. E n ap fè chanjman an. Nou p ap pran okenn kont mal taye pou menm sistèm nan ap eseye rejenere tèt li. Retire Ariel Henry mete menm yo menm ankò. Sa p ap pase, nou p ap aksepte l. E fòk nou mande chanjman an. Lame Dayiti. Se lame Dayiti ki fè peyi a. Lame Dayiti te la anvan ke Ayiti te la. Nou gen devwa nou pou n akonpanye pèp nou. Si pèp Kafou Fèy vin mande n bakòp, fòk nou la avè l. Nou pa kab ap sèvi tankou esklav a yon gouvènè oubyen yon sa jan l rele tèt li a. Pandan ke pèp nou la li menm, de bra ouvè l ap mande n silvouplè ede l. Li pa anvi wè pitit li ap mouri ankò. Li anvi wè pitit li k al lekòl. Pandan ke yo anpeche nou fè travay pou pèp nou, nou tout, nou kache nou kay premye minis, n ap eseye sekirize on moun ki se imaj klè sistèm k ap kraze Ayiti a. Souflantchou, tchoutchou, tchoul, tout sa nou vle, jan nou vle rele l la, se sa gouvènman sa a ye. Donk lame Dayiti, yo pran tout tank nou yo, tout cha nou yo, al mete kay premye minis, nan biwo premye minis. Alò se pou sa lame ye? Ankò yon fwa y ap pran lame sa a pou yo fè l tounen yon zouti politik. Ankò yon fwa lame Dayiti ap retounen yon milis politik ki pral fè ke yon lòt lè, lè y ap kraze l, popilasyon ap kontan, ap bat bravo. Oubyen èske militè yo, n ap konprann responsabilite istorik nou, n ap konprann wòl nou, e n ap akonpanye pèp nou tou, ki pou rive nan sa n ap chèche a la? Ajan bsap yo, peyi a konte sou nou. Nou te kòmanse fè l nan kanal la. Ann kontinye fè l. Ann akonpanye pèp nou. Tout Ayisyen konsekan, demen, lendi a, se jou sa pou n kòmanse. Nou p ap tann aprè demen. Demen. Pou nou di gouvènman Ariel Henry a, bon oke, sa sifi. Ansanm ak tout konplis li yo, tout moun k ap bakòp li yo nan entènasyonal la. Tout moun ki di e zanmi Ayiti yo ye e ki pa janm di anyen lè timoun sa yo ap mouri, ki pa janm di anyen lè timoun pa ka manje, ki pa janm di anyen lè moun pa kab soti nan yon pwen A pou antre nan yon pwen B nan yon teritwa. Mwen mande lame Dayiti, mande bsap, mande lapolis, akonpanye pèp nou. Ede pèp nou. Pèp nou bezwen nou. Nou pa ènmi. Se anndan pèp la nou soti. E se devwa n jodi a la pou nou ede popilasyon pou l soti nan sa l ye a la, pou retire gouvènman sousou, m pa konnen jan, ki non m te kab ba l ankò, paske bagay la tèlman grav, pou nou retire yo la nan figi moun. E bay Ayiti yon lòt chans. Pa gen moun k ap sot deyò. Pa gen ekip moun k ap batay pou kite ke menm sistèm nan repran moun yo ankò. Repran gouvènman ankò, repran pouvwa ankò. Sèt fwa si se pèp la k ap deside. Se moun pèp la vle k ap dirije l. Pa gen okenn entènasyonal, okenn blan, okenn ti apatrid ann Ayiti k ap kab kanpe devan volonte pèp la si nou fè yon sèl, si nou aksepte. Jodi a m vin mande n sa. Nou te di nou prè. Mwen di nou, mwen prè tou. Ann kòmanse demen. Ann kòmanse pa dezobeyisans sa a. Ann kòmanse pran tout kle machin nan men yo. Ann kòmanse fèmen tout biwo Leta. E ann voye yon mesaj klè bay Ariel. Li gen gang li. Li gen moun l ap ame ki pou vin atake pèp la. Paske lajan ki pou t ap sèvi nou, jodi a se li, se lajan sa a k ap sèvi pou ame gang, pou peye gang, pou kraze moun, pou touye moun, pou soude konntenè, pou moun pa kab pase sou wout ke kòb Leta fè pou nou ta kab sikile. Lajan ki pou t ap fè lopital, ki t ap konstwi lopital, se lajan sa a nèg yo ap bay pou vin tiye nou. Olye pou l ta sèvi pou nou gen lasante, se li y ap itilize pou touye nou, pou kraze nou. M kwè ke pèp la rive twò lwen. Pèp la pa kab ankò. Ayiti pa kab ankò. Nan non zansèt yo. Nan non papa peyi yo.